M wè nou vin mete m nan gagè la, m wè nou mete m a poul, a bèf. Kòman nou ye? Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, kote m vin pale nou de zen Starboy avèk HBB a. Nou konnen reality show kòmanse ki se emisyon Miami Boy la. Enben, Starboy debake, li vin goumen ak HBB. Daprè nou, èske n panse se yon bagay ki serye oubyen se bòz? Mwen menm, m plis wè l sanble a bòz. Rezon, gen sekirite, Starboy yon senp fanm pa ka konbat tout gwo jèn nèg sa yo mwen ki te sekirite a, Starboy pase antre. Sa, se yon bòz. Pap fè twòp pale anpil, ann gade videyo a, pa bliye kite yon kòmantè. So. Sa men. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Kenbe l mwen boo. Hey! Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Jere, jere, jere H pou mwen. Jere, jere H, jere H. But this is crazy. Pa choute non. Moun yo k ba li. Ann pa choute. Kite l pale, pa anmède li, ba l dlo. Kite. Kase? Kite l pou li. Gon dlo atè a, men. Pou y al fè avè l. M t ap pale avè l ansanm avè l avan. Ou te zanmi ak li, ou t ap pale a Dekòs? Non, m pa t zanmi avèk HBB, se sa m ap di w, m pa t janm nan zanmitay avè l. Ok, talè, talè, talè. Li te konn monte menm live avè m paske Christoo te konn ap fè nan live epòk. HBB potko menm sou moun menm. Chita pito. Ok. Li potko menm sou moun menm. Li te konn nan live tapote tout bagay. M gen videyo la, m ka moutre w kòman l te konn ap griyen krèk li. Nan TikTok la kounya la se madan bòs li pa griyen krèk li ankò. Kounya la se yon moun sivilize, right? Kalman, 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 kalman. N ap pale, gade. Mwen menm avè w, n ap gen yon konvèsasyon tankou de moun serye. Ok? E se pa joure. Se pa nan joure w ap rezoud pwoblèm yo. Ou te avèk Dekòs t ap pale avèk ou anvan l t ap pale avèk HBB? Yes. Ok. Yes. Apre sa, ou pa fè bagay avèk Dekòs, HBB fè l. M wè l ap pale avè l pa anba, pa anba avèk ansanm avèk HBB. M di kwa, kòm w ap pale ansanm avèk HBB, m pa pral nan pale ansanm avè w, m pa nan pale avè l. Kounya la lè l vin kite ansanm avè l, li vin tounen nan pale ansanm avè m back. So, nou gade, nou wè kòman sa, kibò sa ka rive, nou pale, nou ranje afè nou, nou tounen nou pale. Yes, m fèk soti Sendomeng la. E m pa t ko ap soti Sendomeng. Mwen vini paske yon matant mwen ki te rele m te di ke gon emergency. Mwen vini epi pandan m la a, m te sou entènèt la, li te ap voye pwen sou mwen sou entènèt la. Li te monte nan live, li menm ki voye envitasyon ban mwen ansanm avèk papa chawony parèy li an. Yo voye envitasyon ban mwen. So m monte sou entènèt la, m di konsa m pa konn poukisa moun sa yo envite m nan yon bagay konsa, paske yo konnen m p ap vini nan chawony yo. Si m ap vini lòt bò a, se vini m ap vini pou m fè HBB remèt tifi a pitit li. M p ap vini isi a nan griyen dan ansanm avè l. Paske lè l te monte nan live la, l fin monte nan live la, l fin di m konsa, li voye envitasyon ban mwen ansanm avèk Djoulie, li desann, ou konn kisa l al poste? Li ekri sou stati li di konsa li pwouve m ke li monte nan menm live ansanm avè m epi m rete bèbè. Ebyen jodi a m pa bèbè. Se pa HBB ki te voye kado sou mwen, se show a ki te voye kado sou mwen. E chenn reality show ki te voye kado a sou mwen. E te HBB ki te dèyè l? Non, non, pa HBB, pa HBB. Ebyen m t al remèt li lyon l lan tou. Lè yo te di m se li menm ki t ap voye l la, m te al, m te tann li te yon live, m te remèt li lyon l lan wi. M pa bezwen kado nan men chawony. M pa bezwen kòb vòlè. Ann soti la, tande m, tande m.